Bonjou, bonjou Ayiti, bonjou Teknoloji Plis, kòman nou ye? Mwen kontan ansanm avèk nou pou nou kontinye seyans de tutoriel ke m di ke m ap fè pou moun ki vle aprann yo. Jodi an. Jodi an ke nou pral pale dirèkteman sou yon lòt tools. M te gentan premye pati an ke m te gentan pale, m te di ke pou w kapab repare iPhone, sitou pati lojisyèl yo, fòk ou gen yon bon laptop, bon koneksyon entènèt, 3U Tools, ou Unlock Tool. Jodi an dirèkteman nou pa pral nou pa prale nou pa rete twòp, men m panse ke nou pral gad sa n ka fè a byen rapid. Kisa ke m pral sanble vizite ansanm avèk nou? Pou ke ou fonksyone, pou ke ou kapab itilize 3U Tools, li gen plizyè fonksyonalite. Men premye fonksyonalite ke nou pral montre w, se kòmsi ke ou ta gen yon iPhone ki gen kòd sou li, oubyen timoun yo a, timoun ou antre kòd sou li, li dezaktive. iPhone ou an, timoun ou an antre twòp kòd sou li, li dezaktive. Kisa ke ou pral bezwen fè? Si ou vin, yon kliyan vin kote w, li di, ey, m pa konn kòd, m bliye, m gon timoun k antre sou kòd la twòp sou telefòn mwen an, li dezaktive. Kisa ke pou m fè pou m rekipere li? So, wè la, ou gentan fè 2000 goud oubyen 2500 goud, sa pral depann ki kliyan ki devan w, e ki moman li ye, kisa ou pral bezwen fè. So, deja gen firmware. Si w gentan gen lojisyèl. Paske, kijan iPhone nan ye? iPhone se pa yon sistèm ke ou ka annik ale tankou Android ou pran l ou reset li de bouton, non. E sa k fè ke ou pral bezwen yon, ou pral bezwen lojisyèl, ou pral bezwen lojisyèl avèk firmware. Ou pral bezwen, w ap bezwen yon sit espesyal ki espesifik pou sa. Ban m ouvè l avèk ou. M pral voye pou kapab telechaje firmware sa. Ou ta dwe Li pa pèmanan, se yon firmware chak ane, chak mwa yo, defwa yo konn chanje yo. Ou menm, ou ka pran yo, ou telechaje yo, ou verifye lòske ou bezwen, paske w ap toujou bezwen yo. W ap bezwen firmware sa yo. Firmware sa yo, se kòmsi ou pral pran yo, mete sou laptop ou disponib pou kliyan. Paske yon firmware iPhone, ok, m pral di firmware iPhone, ban m klike. Ok, jan w ap gade ansanm avèk mwen la. Jan w ap gade ansanm avèk mwen la. Jan w ap gade ansanm avèk mwen la. Sou sit sa. Ou wè sit sa? Sit sa rele PIPSW. Nou sou sit sa, ke w ap jwenn yo gratis ti cheri firmware iPhone. Gen firmware iPhone yo la. Sa se firmware iPhone yo ki la, iPad yo ki la, Mac yo ki la, Vision, Apple, Apple. Tout sa yo se firmware iPhone yo. Lòske ou klike sou firmware sa, se yon sit gratis sa ye li menm. Wè la firmware 15 Pro Max, 15, 14 e 15 Plus, tout firmware yo la. Ou ta dwe telechaje firmware yo, ou mete à la disposition. Je vais vous montrer quelque chose. Voilà. Lòske ou moute, kòm si m ta di, m pral pran egzanp, m pral pran firmware pou 7. Ou klike sou li, sou 7 lan. Petèt ou moute sou sit la double avan, epi ou klike sou li. Kisa m pral montre w ki enpòtan, ki enpòtan? E detanzantan yo chanje firmware. Tout sa yo se ansyen firmware ki te ladan, ki te la, ki chanje, ki pa itilize ankò. 15.2, 15.3, 15 pwen konbyen. Aktyèlman nan 15 pwen, yon iPhone 7, yon iPhone 7, firmware ke l posede a se 15.8.3. Sa vle di ke 15.8.3 se dènye firmware ke yon iPhone 7 ka gen. Se li l ap pran. Swa li se lòt yo, li p ap pran lòt yo. Se sèl sa kòm firmware iPhone 7 li ap pran. Ok, ann avanse pi devan. Sa, m gen yon iPhone, m gen yon iPhone, sa, mwen gen yon iPhone 14 Pro. M pral eseye flache l ansanm avèk nou tout la pou n kapab wè ki jan ou flache yon iPhone. Pou m flache li, dabò mwen ale telechaje firmware a, 14 Pro Max. M telechaje firmware a, m ale nan sa a, bon m verifye, 14 Pro Max, where is you bro? 14 Pro Max. M ale. Yo di m ke 14 Pro Max la, li soti 15, 19 out 2024, dènye firmware a ke m ap ka itilize a. li gen, w ap bezwen 8 pwen konbyen jiga pou telechaje. Ou klike sou li dabò. Sa si telefòn mwen gen yon kòd sou li, kòmsi yon kòd kliyan bliye. Kliyan bliye yon kòd, li bezwen telefòn nan nòmal apre pou l antre ID l pou l ka fonksyone. Vwala. Epi, oubyen li dezaktive. Si moun nan antre twòp kòd sou telefòn kliyan, li dezaktive l. Mwen la, m klike sou download. M klike sou download. Epi, otomatikman ke firmware m nan ap kòmanse download. Otomatikman, firmware mwen ap kòmanse download. La, firmware mwen ap download. Ok. Firmware mwen an kòmanse download, l ap download. Epi, answit, firmware mwen an ta fin download. Firmware mwen an fin download. Aktyèlman la, firmware an fin download. Mwen ale dirèkteman, m al verifye ki kote l tonbe sou laptop mwen an. E nan download, m panse ke l ap nan download, fichye download. Li tonbe sou laptop mwen an. Li ap nan fichye download. Sa se firmware ke m te deja download. Kisa k pi enpòtan? Kounya la, m pral bezwen ouvè 3U Tools mwen an sou laptop mwen. 3U Tools mwen an, se yon lojisyèl, se li, ok. 1, w ap bezwen, 1, w ap bezwen firmware ki se, kòman ki pa m di firmware an kreyòl? Ki se fichye, m te kapab di sa, fichye ki gen ladan, ki gen sistèm Apple a, ki gen sistèm telefòn nan ladan ki ka pèmèt ou rinisyalize telefòn ou a zewo. Vwala. W ap, pou w ka la li disponib sou entènèt la, ou pral bezwen pou antre l sou laptop la. Pou antre l sou laptop la, w ap bezwen lojisyèl sa ki te 3U Tools lan. Lojisyèl sa ki se 3U Tools lan, l ap pèmèt ou antre li dirèkteman sou laptop ou a. Kounya la, m pral ouvè 3U Tools mwen ansanm avèk nou. M pral ouvri 3U Tools mwen ansanm avèk nou. Vwala, m pran kab lan, mwen ploge li nan laptop la. Ok, m ploge kab mwen nan laptop la. E ok, 3U Tools mwen ap lanse. M te dwe gentan ouvri l deja, wi. Pou ke pa t pran m twòp tan. Vwala. Yn fwa ke ou wè ou ploge iPhone nan, m deploge l. Yn fwa ke ou ploge iPhone nan, l ap ba w tout enfòmasyon de iPhone nan sou 3U Tools. L ap di w ke iPhone ou an 14 Pro Max, l ap di w ke iPhone ou an 14 Pro Max, men ki vèsyon ki sou li, tout enfòmasyon nèt, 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 life battery, life battery, tout sa sou iPhone nan. Vwala, ou menm ke, kòman ke ou kapab, si iPhone sa ou ta rive gen kòd sou li, oubyen l dezaktive jan w ap gade la, kòman ke ou retire li pou moun nan ka mete kòd li apre. Kisa w fè? Ou prale dirèkteman nan Smart Flash. Dabò, ou te gentan telechaje flash ou an, ou mete l sou laptop ou an. M panse ke ou gentan telechaje l, m te gentan montre w sit la. Vwala. Ou ale dirèkteman nan, ou di ok, so, mwen mak sa. Ou ale dirèkteman, ou ale kote ou wè m ye la a. Lè w klike la, ou fin mete entènèt koneksyon sou laptop ou, entènèt ou byen konekte. Ou klike la, epi ou ale nan Quick Flash. Lè w rive nan Quick Flash, rapid, flache l rapid pou mwen. M ale, m al enpòte, an dènye a, sa nou wè a, m ale nan enpòte. L al di m ki kote ke ou mete flash mwen an sou laptop la, ki kote l lokalize. Mwen lokalize l an dènye la. M klike sou li, mwen di open. Li gentan fin pran plas li la a nan open nan la. Epi m di flache iPhone nan ban mwen. M di wi, m ap flache l. Tann li jiskaske l rive nan 100. Epi telefòn mwen an ap flache. Kite l rive nan 100. Epi telefòn mwen an ap flache. Kòm m te gentan flache telefòn nan deja, m pa bezwen reflache l ankò. Kite l rive nan 100, telefòn mwen ap flache. E kisa ke m pral montre nou pou metrize? Ki pati ke m te ka pral montre nou pou metrize pi rapid, rapid? Lòske ou gen telefòn ki gen kòd sou li, so, sa pa gen kòd, m gentan flache l. Lè w gen yon telefòn ki gen kòd sou li, kòman w fè pou ou fè l monte nan recovery mode? La, jan w wè la, pou pòm nan parèt. Kòman? Paske pou flache l fò l nan mòd recovery mode la. Sa se yon fay yo mete nan telefòn nan pou w ka itilize. Pou mete l nan recovery mode la, kisa pou w fè? Enpòtan, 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 enpòtan. Je vais vous montrer avèk anpil atansyon. M pral montre w sa avèk anpil atansyon. Depi w bezwen flache l, lè w fin pran flash la, premye bagay ou dwe fè, ou dwe mete l nan recovery mode. Kòman w mete yon iPhone nan recovery mode? Sitou, kòmanse nan 8 jiskaske w rive nan 15 Pro Max.